m genyen, frè? Ou kwè avan yè, man, on fanm annik di m konsa ke li gen 6 mwa tankou l pa fè bagay tout bagay sa yo. Bon, manman, ou toujou ap panse. Non, sa fè nòmal, bro, menm mwen m sezi. Oh, ay, manman, mare mwen. Bon, an palan de sa tou, man, monchè, ou konnen m gen yon ti fanm papa, ti fanm sa prèske fin pran tout tèt mwen nèt, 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 nèt. Mwen se tout mwèl epinyè m, baz. Ah, ou pa moutre madanm ou, w ap pale tenten. Bon, kot madanm ou? W ap pale m de ti fanm bay. Ou menm, ou pa mal pou gate sanm ou. Non, e serye, ou pa mal pou gate sanm ou. M ap pale w de yon fanm m jwenn kounye a ou menm w ap pale m de madanm ou. Yo, men an palan de sa, fò w moutre m li kolòn nou yo. Ou konprann mwen? M toujou nan stid, papa. Yo, m gon ti fanm tou k ap jere m wi, frè. M gon ti fanm k ap jere m wi, bro. Bèl ti kraze m tout afè m. Manzè ban m bwas mwen, m ap, oh. W ap pale m de madanm. Oze non. Anben, sa n ap fè, men? N ap tou rive anba nan baz la? Ah, n rive nan baz la, frè. Pitit, sa w konnen? Avoye mari m manke goumen avè m. Poutèt m ap pale nan telefòn bò kote l la, li di m, o, ak kiyès m ap pale la? Rale telefòn nan men m, kraze l, fè gwo zen avè m. O, sa w di m la, li pa gentan voye kou sou ou? Li pa gentan ban m kou non, pitit. Genlè paske m te gentan kouri ak fè l pa gentan ban m kou. An palan de sa, w gon bagay ou fè m pa renmen. Kisa l ye la? Gon bagay ou pa janm prezante m wi. Hey, pitit, e ou menm, ou te janm prezante m pa w la? M gen enpresyon w te gen pa w la avan, ou pa janm prezante m mennaj pa w la. Enben oke cheri, m ap montre w. An palan de sa, e kote l m prale la? Kot ti jènjan an m prale la? Sa w wè si w ta akonpanye m, m ta tou montre w li, m ta tou fè konesans avè l. Enben oke cheri, pa gen pwoblèm, ann ale. Se pa ta konnen nou non. Kòman nou ye la? Ou wè tout bò isit? Bonswa cheri. Se Fanny m prezante w mennaj mwen. Oh, mennaj ou? E mari m wi baz. Mari w? Wi. Ou ka ban m esplikasyon? Wi, vini baz. Men cheri, cheri. Ki bagay cheri?